M ap tande James Pierre k ap poze Joverlein kesyon. Franchman se a felisite. M panse nou pa gen anpil jounalis ayisyen ki gen kapasite James Pierre. Frè m, m vrèman felisite w pou jan w pran san w pou poze misye kesyon yo, ou wè se pa yon nèg k ap fè zen, men se yon pwofesyonèl. Paske chak sa Joverlein di, ou wè, ou gentan jwenn yon kesyon pou poze misye. Ou vrèman entèlijan e pwofesyonèl nan sa w ap fè a. E m felisite Joverlein anpil pou kapasite misye. Non sèlman l pale plizyè lang, e misye gen yon kapasite ki anraje. Non sèlman misye pwofesyonèl lè l ap reponn kesyon yo, paske gen yon kote yo poze misye kesyon de Martine Moïse, paske misye di madam Martine Moïse li t ap fè yon entèvyou ankò avèk Valéry. Paske w ap swiv, pou mwen menm, Joverlein Moïse pa twò alèz a Martine. Men pwofesyonèlman, pou l pa kreye zen, pou piblik lan pa fokis sou zen, pa pral konpare oubyen pa pral mete l anfas Martine Moïse, pou papa l ka jwenn jistis, pou mwen menm Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Pou papa l ka jwenn jistis, li fokis sou jistis papa l. E l pral reponn pou l di, wi, m di madam Martine Moïse, paske ou p ap sèlman pale de bèlmè m, ki te madanm papa m, men w ap pale de yon dam, de yon de premye dam yon peyi. Fòk ou gen respè pou li. Poutèt sa m oblije di madam Martine Moïse. M panse misye vrèman pwofesyonèl. Menm lòske li ta sispèk on bagay de Martine, de sa k pase papa l la. Men misye pa vle kreye zen. Paske dèfwa ou wè l prèske pa vle site non yon seri de moun ki te konn ap atake papa l. Paske l di li vle se lajistis ki fè travay li, li vle se ankèt yo k fè travay yo, men l pa vle ap kreye zen pou l ap site non yon seri de moun. M panse misye trè trè pwofesyonèl antanke yon jèn. M panse misye, kòm li etidye syans politik, misye ap fè yon gran politisyen. M pa konn si l ap depite, si l ap senatè, m pa konn si l ap prezidan. Men misye, fason w wè l jere emosyon l, li jere, m te ka di, kesyon yo, kòman l reponn yo, misye gen anpil kapasite antanke yon jèn. Vrèman, felisitasyon gran frè. Paske pa gen anpil jèn ayisyen pou y ap poze yo kesyon pou rete dousman pou ap reponn konsa aprè papa l fin mouri asasinen, ou wè l pa montre w ògèy, li pa montre w emosyon. Paske se sa k politik. Moun ki fè w mal la, ou padone l oubyen ou montre l ke ou pa gen pwoblèm avè l. Menm lè w toujou mefyan, ou toujou ap veye, ou toujou pridan. Sa se vrè politisyen an pa mennen yon batay hing hang oubyen yon batay kote de lagè. Men vrè politisyen an chèche lapè. Nan lapè l ap rezoud, nan lapè l ap fè mare w, nan lapè l ap arete w. Men dousman, dousman l prale. Felisitasyon ti jèn, vrèman ou montre enpòtans lekòl e ou montre enpòtans edikasyon papa w te konn ba w.